pou yo fè seyans pou rapò Petro Caribe a, menm lè mwen menm, m pa ta gen pou m fini l, men pou pèp la konnen men kisa k te sòti, men kisa k te sòti nan rapò Petro Caribe a, paske mesye yo vòlè, pa gon kontra ki bay, pa gon kontra ki bay anndan, se ra kontra ki bay anndan rapò Petro Caribe a ki te respekte tout nòm pasasyon mache yo. Apre sa, se dezòd total kapital. Senatè Cheramy. Wi, frè m. E pa t gen tantativ menm jodi a pou seyans lan te fèt? Sa vle di nèg yo te tou vini avèk tout ide yo nan tèt yo? Monchè, se milyon k ap goumen ak milya. Plis y ap kenbe, se plis y ap fè kòb. Ok. Plis y ap kenbe, se plis y ap fè kòb. Plis y ap kenbe, se plis Lamòt ap chèche negosyasyon. Se plis y ap kenbe, se plis lòt moun ap chèche negosyasyon. Jodi a, fòk bagay sa sispann anndan peyi a. Fòk mesye yo sispann jwe avèk figi pèp la. Pèp la chita l ap tann gon seyans ki fèt pou l konnen kiyès ki gagote lajan Petro Caribe. Epi lè yo fini, yo vini yo di w bagay manda. Manti! Pa gen afè manda ki te vin pale nan seyans la, e pa t nan òd di jou a. Kòman l ta fè rantre nan òd di jou a? Kòman l ta fè rantre nan deba a si l pa t nan òd di jou a? Se pa vre. Se pou mesye yo ka klè pou yo di yo antann yo avèk moun ki gagote kòb yo, yo bòykote seyans lan. Donk li sa fè mal anpil, paske m wè pèp la kwè ke gen moun nan vagabon sa yo ki ka vin sove yo. Manti! Se pa vre. Ok, donk li klè. Se pou yo mete tèt yo ansanm pou yo fè mesye yo, pou yo fè moun ki te gagote lajan Petro Caribe yo, nan tout mach k ap gen pou fèt. Se pa yon dosye pou moun politize, se yon dosye ke chak sitwayen anndan peyi an jodi a dwe mete tèt li sou zepòl li pou angaje l, pou mesye yo remèt kòb ke yo pran yo. E bon, si ansyen premye minis Laurent Salvador Lamothe pa gen anyen pou l wè avèk gagòt ki fèt nan Petro Caribe a, jan li ap klewonnen l la, jan l ap fè yon toune medyatik pou l klame inosans li, men poukisa, daprè ou menm, senatè Kato, li ta bay lajan avèk senatè yo, plizyè milyon jodi an pou kapab bòykote seyans lan? Mwen menm, youn nan bagay ke m ka di w, youn nan bagay ke m ka di w, klè ke te gon minis planifikasyon ki rele Laurent Salvador Lamothe ki siyen yon pakèt kontra ki pa respekte youn nan nòm yo, ki siyen anviwon 12 rezolisyon, ki pran 12 rezolisyon e ki pa respekte youn nan prensip ki etabli pou kontra, pou diferan kontra yo. E youn nan bagay ki enpòtan ankò ke m vle nou fè Senatè, pa bouje pou ka pase byen, pa bouje. Pa twò bouje. Youn nan bagay ke m ta pral mande jodi an, aprè m fin gade yon ansanm de dokiman, m ta pral egzije, e sou Zenith FM jodi a, mwen egzije ke limyè fèt sou lanmò ansyen direktè FAES la. W ap pale de Klaus Eberwein? Egzakteman. Mwen egzije ke limyè fèt, ke ankèt al mennen pou konnen kòman l fè mouri. Paske lè m ap gade dokiman, m ap gade de kòb ki te dwe al nan afè sosyal, ki travèse dirèkteman k al tonbe nan FAES, e ou konnen mesye direktè sa te gen pou l te vin devan komisyon an. Avan l vin devan komisyon an l mouri. Nou te, nou, jodi a, mwen menm mwen ta pral mande pou limyè fèt sou lanmò sa a. Ebyen sa nou wè, seyans pa ka fèt, y ap woule. Mwen menm mwen vle ke popilasyon an konnen si l pa mete kò l deyò, si l pa kanpe pou l voye yon siyal, nou pral pèdi tout zanmi Ayiti yo, nou pral pèdi tout patnè Ayiti yo, paske nou menm kòm pèp nou pa prè pou n desitire vagabon k ap vòlè kòb lakay nou. Ok, e jodi a la, senatè Kato, e senatè yo anba a, e kòmsi pa gon dat ankò pou gen yon lòt seyans. Donk, daprè ou menm kisa k ka fèt? Mache nwa k ap fèt. Ou di mache nwa? Mache nwa k ap fèt. A di komès la atè a, yo poko vle vann li, y ap tann li, y ap tann, ok. Mache nwa k ap fèt. An men pèp la pran nan won wi. Ebyen. Si se pa yo k leve, si se pa yo menm ki leve pou yo fè lemond antye tande vwa yo kòm pèp pou nou di non, nou pa vle koripsyon anndan peyi nou paske se sa ki koz jodi a anpil ti jèn oblije ap kouri kite peyi an pou y al vann tèt yo lòt bò tankou esklav pou yo viv. Pandansetan, an nou gade, an nou gade. Poukwa bilding Leta yo pa fini? Depi se bilding prive, tout fini. Twa ka bilding Leta yo pa fini, tout bilding nèg yo pran nan kòb Petro Caribe pou yo al konstwi, tout fini. Pwojè Leta pa janm ka fini. An nou gade kòb ki te, yon seri de lajan ki debloke pou fè yon seri de pwojè wout ki sòti Swason pou al tonbe Pènye, pou ki al tonbe wout frè pou desann Pènye. Gade eta moun Pènye ap viv nan wout. Pandansetan kòb la ap gagote. Lè w panse w pral fè yon seyans pou w defann enterè moun lakay ou, moun nan depatman w, moun nan peyi w, pèp ayisyen, epi ou jwenn yon gwoup k ap defann ti enterè pèsonèl, menm posiblite yo pa bay pou seyans lan fèt. Epi lè yo fini yo chèche yon vye dosye yo lage nan men pèp la. Mwen di pèp la manti, se mache nwa k ap fèt, plis y ap fè tan se plis y ap fè kòb. Men kòb k ap bay yo la, senatè Kato, ou pa wè se menm kòb Petro Caribe a nèg ap depanse la? Nan nouvo bidjè. Enben se li menm menm wi. Lè nèg la ap mache nan radyo la di l pa koupab. Mwen menm si w site non m pa koupab, m pral devan jij. Se sa l ye! E sa n te di la yè swa. Radyo pa p sèvi tribinal pou moun yo. Men lè se konferans mwen mache bay pou m di m pa koupab, sa se nan opinyon m vle nan fè yon bagay. Se nan opinyon m vle fè kwè ke m son sen. Men se pa opinyon k pral dedwane m. Finalman, se lajistis pou ki dedwane m. Men, senatè Kato, lajan an la. Sa vle di, nèg yo, efektivman, yo ka depanse l, yo fè biznis avè l, oubyen yo mete l sou kanè. Men lajan an la, men kounye a nèg yo gen lajan pou y ap bay senatè, pou y ap soudwaye senatè pou pa fè seyans, pou yo pa vote rapò. Donk, sa vle di, kisa w panse k ka fèt la kounye a pou rekipere, pou pèp la rekipere lajan sa a? Mwen menm, mwen di sa m di a, e nan jou k ap vini, m ap di poukisa m di l. M ap di sou kisa m chita pou m di l. M ap di sou kisa m chita pou m di l ki fè m di l. E moun p ap ka demanti m paske m resevwa apèl e gen moun yo voye vin pale avè m e m reponn yo, m ba yo repons yo. Sa vle di, si mwen menm, si mwen menm moun nan ka oze rive sou mwen malgre l konn tanperaman m li rive sou mwen, gen yon moun se voye y ap voye yo anlè yo fè atrap yo. Sa vle di, mwen m panse jodi an, fòk pèp la konnen, fòk pèp la konnen se pa li k kanpe kòm sitwayen pou l di moman sa a li rive fòk mesye yo sispann gagote ti kòb ki la pou fè pwojè pou nou. Lè gon ekonomi daprè tout ekonomis yo ki vo anviwon 10 milya dola, lè gen prèske 4 milya dola ki enjekte ladan, fòk depi w parèt pou ta santi gen de bagay ki fèt. Fò w ta santi pèp la pral yon souf. Moun yo vin pi pòv. Pa gen lekòl, pa gen lopital, pa gen anyen. E poutan gen tout kòb sa yo k ap gagote jodi a fò gon egzanp ki trase. Bon, efektivman fòk gon egzanp ki trase, men jodi a la gen yon pakèt non moun ki epengle nan kad rapò sa, gen nan yo ki nan palè nasyonal, Jovenel Moïse pretan l ap konbat koripsyon, kisa ou menm kòm senatè Antonio Cheramy ou ta sigjere Jovenel Moïse ki li menm gen moun bò kote l tou, non yo site nan kad rapò sa, moun sa yo, yo toujou rete nan fonksyon yo. Jodi a m ap pale avèk yon zanmi, m te poze pwoblèm sa, di zanmi an si vrèman prezidan an vle voye yon sinyal ke l ap batay kont koripsyon, fòk moun ki non sèlman minis nan gouvènman l lan, fòk moun ki nan kabinè l, non yo site, fòk li ta gen kouraj pou l ta mande moun sa yo demisyone pou l mete yo a la dispozisyon de la jistis. Non, epi moun nan reponn mwen, banm, li di m, banm di w yon bagay Kato, ou konnen sa w di a, prezidan an pale sa a Lalo, li di Lalo fò l ta, fò l ta, li pral oblije pran, li pral oblije mete l disponib pou lajistis. Lalo, ou konn sa Lalo reponn li? Li di, enben prezidan ni ou menm tou wi, non w ladan wi. E pase pran m pa pase chache w. M pa konn si w konprann non. Sa vle di, sa vle di, kèlkeswa moun li mande pou l mete yo disponib la pou lajistis, moun yo reponn li e li menm sa l ap fè wi. Bon peyi a mele la wi senatè. Non se sa m di w. Sa vle di mesye yo vin rive yon kote aswè a, yo jwe, yo woule, yo fèmen kò yo nan chanm, epi lè yo fini yo sòti, Yo fè gagòt yo, yo pa fè seyans lan. Epi yo chwazi yon bagay lage, se kòmsi m te ka di w se diskisyon w t ap fè sou manda. Non, paske, gade, senatè Kato, Wi, alo. Se pa Jovenel pou l defini afè manda yon senatè. Men se sa m di w. Lè, pa egzanp, mwen menm m resevwa kòm yon envitasyon kòm prezidan komisyon afè sosyal, prezidan voye envite nou, kiyès ki siyen l ankò? Lalo, ki pou n al nan yon reyinyon sou afè manda. M di men non. Pèp mwen vote m, m pa gen pou m al chita. Pèp mwen vote m, pèp mwen vote prezidan, m pa gen pou m al chita pou negosye manda m avèk pèsòn. M di m pa gen pou m al chita pou negosye manda popilasyon an ban mwen avèk pèsòn. Enben, kisa ki vin rive? Jodi a, sou pretèks ke yo menm yo te nan diskisyon sou afè manda, men se pa vre. Se lè yo di manda, se pou pa konnen vrè pwoblèm nan, vrè sous ki motive yo pou seyans lan pa fèt la. E mache nwa k ap fèt. Lajan k ap batay a lajan. Bon, mwen menm mwen di popilasyon sa se bon mache nwa k ap fèt anba. E ki di mye? Sa vle di si se pa nou menm ki kanpe pou lemond antye wè nou di non a koripsyon, non a mesye sa yo, epi pou n kontinye rele bare vòlè, enben sa k pral rive nou? Nou pral wè nan seyans moun fè gwo gòj, epi aprè ou wè ou pa tande moun ki t ap fè gwo gòj yo ankò. Kote gwo gòj ki te nan seyans dènye fwa yo? Kote yo? Men, jodi a la tou, senatè, w ap gade lari a la ap pran kou seryezman. Pandan n ap batay kont koripsyon, gen yon rapò ki soti, gen yon pakèt non moun ki entegre nan kad rapò sa a ki ta sipoze parèt devan lajistis pou koripsyon. Men ou wè lari an tou, yon ti jan, donk, ap fè bak, ap pran kou. E ou di se pèp la pou pran lari. Ebyen, kisa ki rive? Nan batay ki sot mennen la a, ki t ap mennen la kont bidjè a, mesye yo tèlman gen lajan nan men yo, lajan sal nan men yo, yo menm ankò yo rantre nan mitan sa k ap fèt la, yo vin mache kraze vit moun, yo mache kraze bagay moun, epi yo voye vin bay moun gaz, yo bay jèn gason bal kawotchou, yo vin mete popilasyon nan sitiyasyon kote chak fwa li sòti tèt li pou l di li pa vle sa, epoutan yo di men kriminèl yo. Mwen m ap di sa aswè a pou katye defavorize yo, pou m di nou, nou pa kriminèl. Lè yo fè nou yon bagay, nou leve vwa nou, sa pa vle di nou kriminèl. Se paske nou pa ka kenbe ankò. Mwen menm mwen te konn chante l, jodi a nou ban mwen manda, mwen rantre nan yon espas fò m ka kontinye kenbe menm liy nan. Se menm jan nou menm kote nou ye an, fò n pa kite moun k ap ba nou presyon fè nou santi ke nou se kriminèl. Lè nou gon bagay ki pa fè nou plezi, fò nou ka di l. Ebyen jodi an, mouvman an pa kase, men ou santi gon malèz. Gon malèz pou moun yo rekòmanse paske yo pè pou yo pa di se bandi, se chimè yo ye. Men pandan yo pa fè l la tou, epi mafya a li menm li kontinye ap fè gagòt. Li kontinye ap gagote lajan. Mwen m panse jodi a, batay kont koripsyon, se pa yon batay yon grenn moun, se pa yon batay yon pati politik, se pa yon batay de twa zanmi, men se batay tout yon nasyon. La Repiblik Dominikèn li fè l. La Repiblik Dominikèn jodi a, yo voye yon siyal pou yo di non, paske gen de moun pou yo vin envesti lakay ou, fò yo asire yo ke kote y ap vini an pa kowonp. E, senatè, bon, kòm senatè, m pral mande w yon avi teknik la. Kòm senatè, ou menm ki konnen fonksyònman Sena Repiblik la. Ann ta di seyans fèt, epi rapò la vote. Kisa k pral pase answit? Bon, n ap fè egzakteman sa w wè k fèt la. Pa egzanp, ou menm kòm yon senp sitwayen, si w gen yon bagay ou denonse, ou pote l devan ULCC, yo gen pou yo mennen ankèt sou li. E lè yo fin mennen ankèt sou li, yo gen pou yo fè swit li. Mwen, m panse jodi a, gen yon pakèt moun ki t ap jere byen Leta, e lajan Leta, e yo gagote lajan an. Nou menm kòm palmantè, nou atik 118 konstitisyon an ba nou dwa pou nou mennen ankèt sou nenpòt ki dosye daktyalite. D'enterè piblik. Nou mennen ankèt, nou wè ke mesye yo gagote l, e seyans fèt, gon bagay ki sòti, otomatikman sa k sòti a nou voye l bay prezidan, l pibliye l, e lajistis ap gen pou l fè travay li. Paske tout ak. ke nou poze anndan palman dwe pibliye nòmalman nan Le Moniteur e otomatikman l pibliye, lajistis dwe fè swivi a. Men tandiske nou wè, tandiske nou wè senatè, egzekitif la sa l vle, rezolisyon li vle li pibliye, sa l pa vle li pa pibliye l. Si n pran le ka rezolisyon n te vote pou konsènan afè Guy Philippe la. Pwoblèm ki genyen nan afè koripsyon an, e se sa k fè mwen vle popilasyon konprann sa k ap pase la. Twa ka peyi zanmi Ayiti yo, yo menm tou y ap batay kont koripsyon lakay yo. Sa vle di, si Ayiti pa mete l nan nivo sa, ou pral wè nan jou k ap vini yo nou pral pèdi yon seri de zanmi ki te ka enpòtan pou nou. Wi, y ap deklare n endezirab, ensipòtab. Egzakteman. Ou pral wè, ou pral wè si pa egzanp nou gon prezidan, e se sa k fè lè prezidan t ap vini, mwen menm m pa t al nan enstalasyon pou m te di fòk gen limyè ki fèt sou dosye UCREF la, pou lè prezidan pral defann nou, pou l defann nou valableman. Enben sa ki sa k vin pase, etan done ke l gon majorite, bon jodi an, seyans pa fèt kote majorite k ap sipòte prezidan an? Nou menm nou pou kont nou, nou 4, yo 25. Kote yo, poukisa seyans pa fèt jodi a? Fòk kominote entènasyonal kou nasyonal la konnen ke jodi a prezidan bay lòd pou seyans pa fèt. Ok. E jan n konprann lan la senatè, l ap difisil pou seyans fèt. Nou menm ki nan komisyon an. Se toutotan Jovenel nan menm sitiyasyon ak moun sa yo, wi, l ap difisil pou seyans fèt. Kounye a nou menm ki nan komisyon an ki fè rapò sa a, aprè ankèt ke nou mennen, nou konkli avèk rapò sa a. Seyans pa janm fèt. Èske nou p ap pran rapò sa, n al bay jij li, n ap bay nan tout enstans kòmsi ki la pou konbat koripsyon, epi yo menm jij yo menm oubyen moun nan enstans sa yo a degaje yo mennen apwofondi ankèt la, epi tande moun pou yo tande nan kad ankèt yo? De tout fason, e komisyon an li menm li travay pou asanble an. Otomatikman, komisyon an fin remèt travay la bay asanble a, li pa nan nivo pa. Wi, men si asanble a pa vle sanksyone l. Padon? Si asanble a pa vle sanksyone travay la. Ebyen li p ap gen fòs, paske komisyon an travay pou asanble an, e la se asanble a ki pral gen pou pwononse l sou li. Sa vle di, senatè Don Kato, si asanble a pa pwononse l, pèp la dwe fè travay li. Egzakteman. Se sa k fè m di w, w ap wè nan tout peyi kote gen batay k ap fèt kont koripsyon, se sitwayen angaje, se sitwayen ki konsyan, ki leve e ki di bon sa, li p ap ka kontinye nan peyi nou paske men ki sa l fè. Li fè ke peyizan ki nan tèt mòn nan, jodi an, li pa ka jwenn sante, li pa ka jwenn dlo. Li fè ke ti jèn ki kite lakay li, ki vin lekòl, ki vin nan inivèsite, ou gon inivèsite, pa janm gen refòm ki fèt ladan, ou pa janm gen bon kafeterya, ou pa janm gen akonpayman sosyo pou etidyan yo. Gade gade ouvriye yo nan ki eta n ap trete ouvriye lakay nou. Gade kòman moun k ap travay pa ka touche. Gade kòman pa gen wout. Kòman, gade kòman on pakèt pwoblèm ap rive sou popilasyon an. Enben se paske ti kòb, ti mwayen nou genyen pou ki ta fè yo, gon gwoup mafya ki akapare l e yo pran l, yo fè pwojè pa yo. Ou wè m sot pran egzanp avan pou m di w, depi se pwojè pa yo, li fini, men pwojè Leta pa janm ka fini. Si w gade bilding, bilding ki lavil yo, nan ki Channmas yo, w ap wè gon bann bilding ki pa janm ka fini. Nou fè yon ti koutdèy lòt kote a, w ap wè tout bilding sa yo fini. Sa vle di Petwo-Karibe a fini yon kantite epi gon kantite k ap trennen. Mwen m panse jodi a youn nan bagay ki enpòtan, fòk sitwayen yo leve, fòk yo fè tande vwa yo, kèlkeswa apatenans politik ou, men ou gon kòb ke w pral peye. Jodi a si w gade anndan bidjè a, yo met pou Petwo-Karibe sèlman, nou pral peye 7 milya de goud. Ò 7 milya de goud sa, m ba w garanti, li pa rive jwenn popilasyon paske si l te rive jwenn li nou t ap wè l. Wi, nou t ap wè l, li t ap vizib, li t ap palpab, ou te ka menm touche l. Jodi a, jodi a, yon moun pa bezwen li nan gwo liv pou konprann ke mesye Kòb la manje. Mesye yo gagote kòb la. An nou di, aprè 12 janvye, aprè 12 janvye peyi a kraze. Yon pakèt bagay kraze. Wi nou pèdi yon pakèt bagay men aprè 12 janvye tou, aprè 12 janvye tou, Ayiti resevwa yon pakèt èd. Menm si se yo menm ankò ki pote l, ki ede gagote l, men gon pakèt kòb ki debloke nan non Ayiti. An nou di nou te dwe Venezyela yon pakèt kòb, yo anile dèt sa yo pou nou. Epi paralèlman, jan m sot di l talè a, nou gon ekonomi ki vo 10 milya, 10 milya dola, epi nou vin gon 4 milya, anviwon 4 milya dola. Gon pakèt bagay nou te ka fè avè l. Nou te ka byen lwen avè l. Donk si w te deyò w ap rantre anndan peyi an, ou gentan santi w ap rantre yon kote ki gon plizoumwen diferan de sa w te kite an. Ebyen, lè w rantre, kisa w wè? Ou wè pa gen lekòl, ou wè pa gen lopital, ou wè ti jèn ou te kite sou katye lakay ou, yo tout Chili, Brezil, Sendomeng, ou wè inivèsite a, li vin pi mal, ou wè se baton etidyan ap pran, ou wè se machin y ap pase sou etidyan, ou wè se yon bann bagay dwòl k ap pase. Anpil, anpil fakilte ap fèmen. Wi. Mwen panse jodi a, pandan mesye yo, yo menm y ap panse a mete yon lame a gwo bout tonton zam pou vin kraze zo pèp la, men nou menm kòm sitwayen anndan peyi an, fòk nou leve pou nou di bon, la, nou p ap ka kontinye konsa. Fòk nou gon Leta. Nou pa bezwen konn nan ki kan. Nou pa bezwen konn nan ki kan vòlè yo ye. Men fòk nou gon kote mare yo. Sa di kèlkeswa kan an, senatè Kato aswè, kèlkeswa kan an, fò n ta mare vòlè yo. E se, vwala. Fò, e se youn nan rezon k fè m di nou mare vòlè, se paske gon moman ou rive, fòk konsyans ou, fòk ou di tèt ou si m pa rele, m konplis. Si m pa mete men m konplis. Si m pa foure men pou m bare yo, m konplis. Paske pitit, pitit, pitit nou pral gen pou peye dèt sa e m panse jodi an, fòk tout moun nan peyi an ki konsyan mete vwa yo ansanm pou mande popilasyon an leve kanpe san vyolans pou nou fè yon bagay ki diferan, pou nou pran lari, pou nou pa pa, pou nou pa kouri, pou nou pa pouse, pou nou fè yon imaj avèk pankat nan men nou pou nou di lemonn antye nou fatige nan peyi a avèk vòlè sa yo. Sa vle di, senatè, jan mouvman 86 la, aprè lè Jean Claude te fin ale a, jodi a peyi a ta bezwen menm mouvman woulo konpresè a? Egzakteman, nou bezwen yon mouvman ki gen tout kouch. Depi moun nan pa aksepte a sa k ap pase a, paske lè Ayiti nan enstabilite politik, li afekte ekonomi peyi an, e lè ekonomi peyi an afekte, se pitit tè a dirèkteman ki afekte, se timoun yo ki afekte, se jèn gason ki fini etid klasik yo k al nan inivèsite, lè yo fini, ki swete jwenn yon djòb, yo pa ka jwenn li. Jodi an, twa ka nan yo oblije kite peyi an. Mwen wè videyo y ap voye kote y ap monte echèl pou y ap kenbe yon seri de bagay. Yo y ap fè de travo, y ap fè travo fòse. Mwen m panse jodi an fòk responsab, moun ki nan pouvwa santral, pouvwa santral la nan peyi an, fòk li konnen ke bagay la pa ka kontinye konsa. E sitwayen anndan peyi an ki dwe angaje. Jodi a se pa goumen pou lidèchip, men se goumen pou Ayiti. Paske lidèchip ou a p ap ka itil ou anyen si peyi a rete nan kondisyon sa a. Mwen m panse jodi a li enpòtan pou katye defavorize k ap tande m la yo. Mesye, leve vwa nou, pa gen presyon, pa gen pè. Paske sa k pase aswè a la, m di nou se mache nwa k ap fèt. Senatè, Wi, frè. Jodi a, pèp la bezwen yon eleman deklanchè. E rapò Petro Caribe a, si w ap swiv nan tout lari, si w ap swiv sou Facebook la, majorite moun pa dakò avèk lajan ki manje a. Sa di majorite moun akapare rapò Petro Caribe a. Menm ke l ka gen fay wi, paske aucune œuvre humaine n'est parfaite. Men ou wè kòmsi popilasyon akapare rapò la. Mentenan, jan w sot di a, pa rapò avèk seyans ki va ka fèt, se popilasyon ki pou pran lari pou al mande jistis li menm. E sa fè m toujou ap di mwen ma mèt Se popilasyon ki dwe sòti pou al mande Awousa yo kote kòb la ye. Wi, quand la nation demande des comptes. Mentenan, popilasyon gon pwoblèm. Èske ou menm senatè Kato, senatè Beauplan, lòt moun ki nan diferan sektè, swa nan sosyete sivil la, oubyen nan d'autres partis politiques, sektè de l'opposition. Menm moun gwoup 4 desanm yo tou. Wi, èske kòmsi pa gon posibilite nou menm pou n fè yon feso, pou n fè yon koud a koud, pou n fè yon pote boure sou yo, yon tèt ansanm, kòmsi pou n bay popilasyon an yon egzanp, pou ankouraje l pran lari? Senatè Kato. Yonn nan bagay, yonn nan bagay ki enpòtan ke m ka di jodi an, nan batay pou retire peyi w nan sa. Senatè Kato, gen de lè vwa w byen sòti, gen de lè vwa w sòti ba. Met telefòn nan bò bouch ou, wi, pou w ka byen pase. Wi, alo. Wi, ou bon la. Wi, nan batay pou retire peyi w nan jan de sitiyasyon difisil sa yo, Se tout moun ki konsyan, e m toujou di l, se tout moun ki konsyan ki dwe aksepte mete tèt ou ansanm. Mete tèt nou ansanm pou nou fè tande vwa nou e pou nou voye yon imaj, pou nou voye yon sinyal bay non sèlman dirijan kowonpi sa yo, pou nou di yo nou pa gen plas pou yo nan peyi an. Paske nou rive nan yon faz kounye a, fò nou klè avèk mesye yo pou nou di yo nou menm nou p ap pran l nan men yo. Nou p ap pran sa nan men yo. E si se manda sou presyon, manda pral fini, manda pa pral fini, sa yo nou pa bezwen konnen yo. Jodi a se yon batay n ap fè, n ap fè kont koripsyon, manda fini, sa k ap vini an a kontinye l. Si nou tounen tou n a kontinye l. Nou pa nan afè de mete manda sou tab pou n al negosye avèk prezidan. E youn nan bagay ke m ap reponn avèk yon seri de kòlèg m tande k ap di gen moun ki pa la, gen moun yo mete, gen moun yo pa mete. Si nan seyans lan nou estime gen de moun ki pa la, n ap vini avèk dokiman e n ap mete yo ladan, paske se pou sa pèp la vote nou. Men ou pa ka di m, m ap chèche 20 vòlè, m mete men sou 15, paske gen 5 m poko jwenn, fò m lage 15 lan. Jamè! E sa n toujou ap di la, aswè a. E sa n toujou ap di nan emisyon an. M ap chache 20 vòlè, m jwenn 15, m ap mare 15 lan. Okontrè, okontrè, Senatè Kato, menm 15 vòlè yo, nou kenbe yo kapab pèmèt nou jwenn 5 ki rete yo. Egzakteman. Sa k pou di w se pa yo menm ki pral banm 5 nouvo vòlè yo. M pa, ou pa k ap mande m paske m poko jwenn tout, epi kounye a pou m lage sa m jwenn yo. Sa k pou di w pandan m pral dèyè 5 yo, 15 lan p ap tou sove. Mwen m panse jodi a, fòk pa gen kache men voye wòch. Fòk tout moun ki di yo kont koripsyon, fòk yo mete tèt yo deyò. Mwen se sa k fè m toujou di yon frè ki nan Leta, yon frè k ap viv anndan peyi a, pa foure men w nan sa k pa sa. W ap wè y ap voye anpil toya. Yo di w yo jwenn machin nou nan bagay marigwana jis pou destabilize nou, pou sal imaj nou. M konnen depi m te fin pale de dosye Tiye a, sa pral pran anpil frap, men m pa gen pwoblèm depi se nan batay. Depi se nan batay pou byennèt pèp ayisyen, m prè pou m pran tout kalite frap ki genyen. Yo frape Bob lan tou wi. Wi, jodi yo frape Bob, yo di Bob, yo arete Bob, yo fè tout kalite bagay. Trafik timoun. Wi, yo fè tout kalite vye bri kouri, men nou rete la trè solidè. Men Senatè Kato, èske w okouran gen nèg, lè w pale de Diye, men Diye ka vin pran yo la, èske w okouran gen de nèg ki ta renmen w mouri pou sa? Mwen konnen gen k fè m ènmi. Gen k fè m ènmi, men si m ap pase agoch, yo voye yo jis adwat. Men se pa grav, se pa grav paske mwen menm, mwen te di sa m te santi paske li pa lojik pou yon kòlèg kanpe, pou tout moun ap pale w pa di anyen, pou se mwen k mande mosyon e pou kanpe pou di, pou fè w pè. M ap fè w pè m. Epi lè w fini ou kanpe pou di ou p ap janm, m di w pa ka pè m. M konnen kiyès ou pè. M konn nèg isit se lapli avèk tiye yo pè. Aprè sa yo pa pè. Jistis nou an yo pa pè l. Ah ben, pa manti. Yo pè lapli anpil, men diye a patnè l granmoun. Depi yo di men diye, tout moun ap tranble. Antouka, se t on plezi. Senatè, ban m poze yon kesyon anvan m kite w ale nèt, paske nou tèlman chaje aswè a. Kesyon m pral poze w la la. Genyen yon reyinyon ki fèt, e pa menm reyinyon yo te envite w la non, ki te fèt deja. Nèg yo gen pou yo pete yon kabouray nan dezyèm lendi mwa janvye pou yo ka alèz a ti gwoup malfektè pa yo ni nan Sena a, ni nan chanm depite a. M bezwen w mete pèp la klè pou pèp la pran pozisyon l pou l konn sa k ap fèt la, paske finalman, swit batay sa a pral met peyi a non sèlman ajenou, men pral kraze peyi a. Dezyèmman, yon lòt dezyèm kesyon, senatè, kenbe m mwen note. Ala kote gen koze papa. Dezyèm kesyon an, talè w te soulinye yon pwen ladan l, men n ap rekòmanse. Selon ou menm, poukisa tout kè sote sa a, tout manèv sa a, ke yon pakèt nèg nan sektè prive a, ki te soutni non moun ki soti nan rapò a, gen t ap fè manèv tout kote, ni nan laprès, ni nan osen de popilasyon an, pou bare rapò sa a? Ebyen, ban m di w yon bagay. Lè moun nan, lè moun nan konnen dega l fè, lè moun nan konnen ki kantite gagot, gagot, gagòt li fè nan kòb peyi an, e lè moun nan konnen tou, moun ki rive, anpil nan moun ki rive anndan Sena a, anndan chanm bas la, se de moun ke yo menm yo fè rive. An nou gade kòman eleksyon an te pase, eleksyon pa m nan te pase. Pandan 6 komin pa vote, gen moun ki genyen. Pou m senatè nan depatman Lwès, pou Site Solèy, pou Belè, pou Kriswa, pou yon bann lòt katye popilè, pou Kòniyon Granbwa, pou kote sa yo pa konte vòt yo epi pou m aksepte m senatè, senatè kiyès mwen ye? Menm jan lòt zòn yo, m renmen yo, men sa yo pa sa yo pa konte vwa yo tou, m renmen yo tou. Sipoze batay, si m pral defann yo fò m aksepte ke vwa yo konte. Paske gon jou yo ka rive sou mwen yo pa konte vwa pa m tou. Enben se sa k fè mwen menm mwen panse jodi an li enpòtan. Li enpòtan pou pèp la kòmanse ouvri zye l, pou l konprann ke modèl diskou tradisyonèl mesye yo ap pote ba nou pou yo fè nou pè toutan an, sa a fò nou di l, fò nou di non, nou p ap pè. E nou pa pral fè vyolans. Nou pa pral fè vyolans, men n ap pran lari pou nou fè tande vwa nou, pou n al mache. Rèv mwen, se wè twa ka pèp ayisyen nan lari pou yo di leta sa a, leta sa a yo fatige avè l, leta ki bliye yo, leta ki pran peyi an otaj, leta k ap bwase sa, yon leta raketè. Mwen m vle pasifikman pou nou gen yon imaj pou moun sa yo santi yo pou kont yo. E mesye sa yo wè k ap fè tout sa y ap fè a, se paske yo konnen yo jwenn de palmantè ki vilnerab, de palmantè ki ta leve, ki ta leve sou do popilasyon an pandan yo vin fè ti manda sa la pou se pou lè yo fini, pou se avyon, pou se lòt gwo bagay y ap. Mwen m panse youn nan bagay ki enpòtan jodi a, se pou pèp la tou pran sa kòm egzanp. Sispann pran bèl pawòl nan bouch moun nan eleksyon, paske se lè ou fin travèse ou pral konn kiyès ou genyen, kiyès k ap ret kanpe avè w nan difikilte w. Mèsi bokou Mèt Morin, se t on plezi pou mwen. Zenith FM, anpil respè pou nou, tout staff la nèt, mèsi e m swete ke katye popilè yo tande, yo tande mesaj mwen an, mesaj mwen an se kisa? Vòt la ki pa fèt jodi an, se mache nwa k ap fèt. Mache nwa k ap fèt, plis n ap fè plis tan, plis nèg yo ap brase se moun anndan rapò a. Sa m klè sou li. Menm pale, menm pale w ap pale la senatè Kato, Digicel ap bwouye kominikasyon wi. Digicel pa bezwen bat kò l, konpayi telefòn yo pa bezwen bat kò yo. Mwen gon lwa mwen depoze deja ki rele pwoteksyon konsomatè e anndan l Mwen rezoud, m ap rezoud pwoblèm sa a. Lwa a depoze deja, li rete pou mesye yo konsantre yo pou yo vote l, e otomatikman li fin vote, li pibliye, m ba w garanti. Moun ki gen vye machin yo k ap pran vye gaz, pwoblèm sa yo pral rezoud. Moun ki gen ap achte telefòn pou y ap pran minit sou ou nenpòt ki jan, pou y ap voye mesaj nenpòt ki jan sou telefòn ou, sa yo pral rezoud. Moun k ap achte medikaman, pwoblèm sa yo pral rezoud. Gon pakèt lòt pwoblèm ki pral rezoud. E m di pèp ayisyen an, rete mobilize paske batay sa yo, yon grenn moun pa ka mennen yo, de twa grenn moun pa ka mennen yo, men lè nou mete tèt nou ansanm, lè nou mete nou kòt a kòt, sa nou garanti n ap vin gen plis fòs e moun ap tande sa n ap di yo. M salye tout baz yo, m salye tout komin nan depatman Lwès la, m salye tout rès peyi a k ap tande m, pou di yo mobilize pou nou fè mesye yo pa nou kòb Petro Caribe yo gagote a. Mèsi bokou Mèt Morin, mèsi pèp ayisyen, mèsi Vwa Ayiti ki branche, mèsi tout moun. Mèsi senatè. Mèsi. Pote kòd. Ann chita pou n tande. Chita tande. Doctor John. Pote kòd, pote kòd, pote kòd, pote kòd, pa gen kijan pote, kòd pap janm ase pou nèg isi. Pote kòd, pote kòd, pote kòd, pote kòd, pa gen kijan pote, kòd pap janm ase pou nèg isi. Mwen pa gen dwa antre nan chanm, se sa k fè se nan twou pòt la m founi grenn je m ap gade yo. Mwen gen pitit, mwen gen madanm, yo pwomèt yo pral vote lwa pou mwen pou m ka pran swen yo. Avan lwa yo tanmen vote, lwa Mondong. debake l dechire papye. Pou yo piye peyi a jodi a, mesye, chak nèg ak kòb yo nan pòch yo pou yo vin vote. Chak nèg ak kòb yo.